Sa k ap fèt, sa k ap fèt Ayisyen mwen yo, m vin fè yon ti pase la pale avè nou pou jan nou wè gen diskriminasyon sou Ayisyen yo sou Chili. M ap vin fè yon ti pale avè nou, m wè gen kèk Ayisyen ki mache sin maskariya. M ap fè nou konnen mesye, met granmoun sou nou, met maskariya nan figi nou. Paske se nwa nou ye, nou konnen gen chilyen ki rasis ki pa vle wè nou, menm si nou wè gen chilyen ki pa met maskariya, men nou menm mete l pou nou bann respè nou, pou nou mete nou an òd. Paske nenpòt sa k pa bon, byen ke nou wè sa k pase Kirikou la, byen ke Kirikou la se yon kote de ka di se geto li ye nan Chili, menm jan w tande Ayiti, lè yo pale de Ayiti, lè yo pale de gwo geto Ayiti, yo pale de Site Solèy. Men Chili, lè yo pale de Chili, gwo geto Chili rele Kirikou la, e kote gen anpil Ayisyen ladan. Men mesye mete maskariya nan figi nou, Ayisyen k ap viv Chili yo, paske diskriminasyon fò sou nou. M wè gen anpil nèg ki lage kò, mete kò yo vag, mete maskariya pou n jwenn respè a. Byen ke se pa nou k antre avèk kowonaviris la nan Chili, paske kowonaviris la se yon bagay mondyal li ye. Lemond antye ap konfwonte avè l. E Ayiti la aktyèlman la nou ka gon 72 menm 100 ka n pa gen. Imajine w Chili prèske nan 10 000 ka la. Kowonaviris gentan genyen. E pa nou k antre avè l, se chilyen k mennen l nan Chili. Si Ayisyen gen l nan Chili, konnen se chilyen k bay Ayisyen l. Se pa Ayisyen k bay Ayisyen l. Se Chili ki bay, se chilyen ki bay Ayisyen kowona. Sa di, respè a, menm si yo pa ba nou l, ann met tèt nou, ann mache dwat, mesye met maskariya nou, anpi fè respè tèt nou, anpi pou n jwenn respè nou. Paske il faut se respecter pour être respecté. Depi w pa respekte tèt ou, yo p ap respekte w. Byen ke nou konnen, si se lòt nasyon ki te nan Kirikou la, yo t ap ba w respè w, si se italyen, jan doktè a te di a, si se te chinwa oubyen japonè, yo t ap ba w respè yo. Men se nwa, ou konnen Chili li menm, se yon nasyon moun yo pa twò eklere. Se li trè ta yo vin rekonèt nwa. Sa di kantite nwa yo pa t konn, e nan tele yo te konn wè nwa. Sa di lè yo rive yo wè nwa, yo wè yo yon ti jan. Yo egare, moun sa yo pa twò, ou wè chilyen pa vwayaje. E nan peyi yo rete. Se sa m di w la, moun sa yo pa twò vwayaje, sa di nan peyi yo rete, yo pa twò eklere nan bagay vwayaje, monte avyon. Ou menm lè w pale yo de avyon, yo sezi, se yo k ap esplike yo avyon. Alò yo fè rasis avè w, se yo k ap esplike yo sa k avyon. Yo wè avyon ap pase anlè, men e pa tout ki vwayaje. Paske pou yo vwayaje a se yon pakèt bagay li ye, twòp bagay. Sa m di w la. Ann di ti mesye fè respè nou anpi met maskariya nou nan figi nou pou nou jwenn respè nou e konsa l ye anpi n ap jwenn respè nou nan figi chilyen yo sa m te pase pou nou tchaw hasta luego.